Mari w, nèg ou a. Ou pa nèg mwen ankò. M pa nèg ou, ki m pa nèg ou a? On gason k ap mande pwòp madanm ni pou l kouche ansanm avèk sou kabann avèk on lòt fi epi w ap di no. Se paske m renmen w k fè m di w sa cheri. Ok, si m pa t renmen w m t ap fè l deyò. Ou pa bezwen renmen m ankò. Oh. Sa w gen la a? Oh, m pa gen anyen, jis ou pa bezwen renmen m ankò. Ou pa bezwen renmen m ankò non. Hello guys, se Patrick Beto. Jodi a tounen back ak yon lòt videyo pou nou jodi a. Pou jodi a se yon ti prank. Yeah, yon ti prank. Mwen ak madanm mwen nou prepare yon videyo pou nou fè jodi a. Se kèk moun ki te poze nou kèk kesyon sou chanèl la, nou di n ap reponn yo jodi a. Epi, m di m ap tou prank li. Epi l ale nan twalèt la, l al fè yon bagay, epi m di, ban m tou enstale kamera, epi m tou fè intro mwen, epi m ap tann li vini pou m pran l nan prank lan. Prank lan sa ye? M pral di li konsa, si li ap dakò pou nou fè yon threesome ansanm. Nou konn sa k rele threesome lan? Threesome lan sa vle di se yon gason, de fi oubyen de fi, yeah, sa va depan ki jan nou vle fè l la. But, m konnen li p ap dakò, jis m pral wè ki reyaksyon l pral genyen. Si w renmen pase nan prank sa, like and comment. Ret branche pou ti prank lan. Baww. Aw. Dat sa m vini. Afè m ap chèche m pa ka jwenn li wi men. Oh, dat sa menm oh. Tan fòm long wi men. Bagay pou mare bagay sa yo. Ah, fanm twòp long monchè. Fanm bay, bon jan moun di a, fanm son son bagay ki long anpil vre wi se. Non, m pa ka jwenn bagay pou mare alonj lan. Dat pou nou fè yon videyo la? Ah baby. Ah, monchè. M gentan enstale kamera a wi. Ya, ou play li? Non, oh, m fou, bon poko vini m pa play li. Pale. M pa bezwen ta fè bagay sa non. Bon, pa play pa non. M ap tann ou vini pou m play li. Ya, m ap fini bagay sa. Dat m fin enstale kamera sa la. M fin bay kamera epi m chita. M chita yon bon tan ap tann ou la. Se ou bon menm depi w ale, depi w ale ou pa janm tounen. Fè m ap chèche, fè. Non, monchè. Tout kote ou pral avè moun, tout kote m pral avè w menm. Depi m ap fè bagay avè w menm. Ou pa m pa pran tan. Ah. Ki pran tan menm? Kilè m ale la? Kounya m ale? Kilè w ale? Dat w ale la a? Ah, fanm twò long monchè. Aw. Men kounya w vini w mare cheve. Beb, bagay lan gaye, bagay lan lou nan tèt mwen. Ou wè l bon konsa? Bon wi. Bagay la lou nan tèt mwen menm. Men ou vin toujou lè sa, vin manje. Ah ben tann mwen non. Oh. Sa w gen la? M pa menm pase anyen nan bouch mwen menm non, bouch mwen rèd. Oh, vini. Sa bouch ou genyen? Bouch mwen rèd. Bouch pa gen anyen. Ou pa wè mwen bouch mwen menm wap di bouch mwen pa gen anyen. Bouch pa gen anyen. Bouch mwen rèd. Bouch pa gen anyen. Yeah, bouch mwen rèd, koz m pa pase anyen nan bouch mwen. Bouch pa gen anyen. Ok, ale, al play, al play bagay la, la n ap fè videyo, la n ap fè. La n ap fè videyo a? Yeah, e pa la n ap fè. Ok, ok. Al bay kamera. Talè, m konn bay kamera, m konn te di w. Al bay kamera, e pa mwen m t ap tann, al bay kamera. Wi, mwen pa menm tann ou. M t ap tann ou pou de bagay. M t ap tann ou pou videyo a, epi ou bay m ap di w. Lè m fin fè videyo an, w a di ba. Ou pa janm pa gon bagay w ap di ou menm, ale. M di w sa videyo a, se si w dakò pou, ok, si w dakò pou m tou di kilè n ap fè sa. M pa menm pral di w. M pa menm anvi di w depi lontan. Sa fè anpil tan. Sa fè. Ou pa janm pa gon bagay w anvi di. Non, sa fè lontan m anvi di w sa, paske bagay la nan tèt mwen anpil, paske yon bagay m pral di w la, m konnen, m pa konnen kijan w pral reyaji, jis m di fò m di w sa kanmenm, paske m pa konnen kijan w pral reyaji, si w ap reyaji, nenpòt jan w pran l nan, m oblije di w li kanmenm. Cheri, videyo Baky an, li kòmanse bay wi, videyo an bèl anpil wi. Cheri, E, w ap tande? Ya. Al bay bagay la. M pa m ap di, m te ti ta tande anvan. Pale, pale nou. Babe, bagay enteresan dabò, non? Wi, sou pou sa m anvi di w la. Pale la. Depi avan yè, sa nan tèt mwen pou m di w sa. M anvi fè yon threesome avè w. Gade nan. Sa w anvi, bebe? Threesome pou fè ansanm. Sa k threesome nan? Ou konn a cheri bay ekou de fi. Mwen menm, mwen menm avèk lòt fi. Kòman w di? Mwen menm, ou menm avèk lòt fi. Ou menm, mwen menm avèk lòt fi? Kòman sa? Ok, m anvi konnen ki jan feeling sa, ki jan feeling nan ye, ki jan sa ye, m anvi wè ki jan sa ye, m anvi fè sa. M pa konprann sa w vle di an non. De kisa w ap pale la? Ou pa konn tande bagay sa? Threesome bagay ok. Like, lè w ap fè sèks avèk 2 fi, ou pa konn tande bagay sa? Bagay atis ameriken yo konn fè an? E pa ameriken ye? Atis ou ye? No. Kòman sa? M pa atis, ok, m pa atis, m pa ameriken, se ayisyen m ye. Tout moun ka, ou pa bezwen, ou pa bezwen gen nasyonalite pou fè sa, cheri. Se pa nan son feeling li ye, jis m anvi, m anvi wè. M anvi wè jan feeling lan ye, m anvi wè. E ki feeling sa bebe? Bon se ou m genyen cheri, ok, se ou m genyen. Jis nou ka chèche yon lòt fi, ok. Tande, ok, banm m vle konprann sa w vle di an. Sa vle di, mwen menm avè w sou yon kabann epi yon lòt fi? Yon lòt fi. Sou kabann nan tou? Yeah. W ap fè yon blag oubyen w se, ann serye, ann serye. W ap fè yon blag oubyen w serye? Poukisa, ok, poukisa w ap fè blag sa la? M serye, m serye. M anvi sa yon lontan. Paske m konnen yon moun ou pral, m konnen ou pral joure m, m di fò m reziye m. Non, m pa pral joure w, son. M konnen m di fò m reziye m, fò m di w koze a. Fò m reziye m, paske ou pa ka touye m, ou pa ka, jis m reziye m di w koze a. Sa k, jan l pase, l pase JPP. E pouki? Bagay sa son bagay ki funny. Non, bagay sa son bagay ki funny. Paske. Kisa k funny la cheri? Ok. Jis son bagay li ye pou di li funny. Sa k funny la? Ou dakò? Ou ok? Non, m pa. M pa konnen si m dakò. So, ou panse yon grimas konsa m t ap janm dakò fè l? Oh. Bagay ki gen feeling cheri. Sa k feeling nan? Cheri oh bagay ki bon. Son bagay ki gen feeling pandan se tan ou sou yon kabann, ou gen pwòp madanm ou sou kabann nan epi yon lòt fi sou kabann nan epi. Fi a son bagay k ap pase m ap toujou ret avè w cheri. Jis nou pou moun nou fè sa. Ok ou pa fè tout bagay pou mari w? Ou pa fè tout bagay pou mwen? Jis cheri fè sa pou mwen. Ann serye. M serye, m serye. San manti m serye. M pa lan blag, m pa fè, m pa fè blag, m serye. Ou serye wi? Of course m serye. So sa vle di ou ta renmen pou w sou yon kabann ansanm avè m pou yon lòt fi la tou? Yeah. Nan kisa w pran la? Ou pa pran la ke nan je, m serye. Jis m serye. Ou serye wi? Of course m serye. E poukisa feeling sa? Paske m anvi wè kisa li m anvi wè ki feeling li gen, m anvi wè ki jan li ye, m anvi enjoy sa tou. Se yon gason m ye tou. Sa vle di sa fè menm ou anvi fè. Ok, se ok. Si w te fè l avèk lòt de fi la, ou pral jwe, ou pral di gen koze bagay sa yo, m anvi w la menm pou wè jan. Paske m pa vle fè l avèk de lòt fi deyò pou te di konsa, se si se la bagay. Non, m anvi pou w la, ou menm avèk yon lòt fi, pou w fè sa. Bon kounya la ou vin dim ni poum diw eske si wi si m ap dakò. Si w dakò oubyen si w pa dakò. Avèk silans la si m ap dakò. M pa ka kont, m pa ka kont opinyon w, se rezilta w m ap tann pou m konnen sa m ap fè. Non paske ou konn kisa m ap imajine, m te toujou met nan tèt mwen ke m konnen w ase oubyen m konnen w byen, tankou m konn sa w ka fè ansanm avèk sa w pa ka fè. Kounya la tankou m santi m ta bay tèt mwen manti paske. Ki manti? Sa Kite m pale. Sa vle di, kòmsi m santi ke m pa konnen w byen vre. Kijan w pa konnen m? La non bagay, m pa t janm atann sou on jou si w t ap di yon bagay konsa. Ki pase, wè, na, pa fè pridan. Wè talè a, ou t ap fè blag kounye a nou serye. Ok, kijan w pa konnen m nan? Dat nou ansanm, ou pa konnen m toujou? Non, men se sa m te panse, m te panse m te konnen w, but poutan se pa janm sa l ye. Gad yon bagay ou di m pa janm atann ke w on jou menm ou ka reve yon bagay konsa. E ki foli w gen la? Tout bagay se yon jou cheri ok, tout bagay se yon jou. Bagay se etap etap li ye. Ou konnen mond la evolye, tout bagay se etap li ye. Ki stil de gason w ye? Mari w, nèg ou a. Ou pa nèg mwen ankò. M pa nèg ou, kijan m pa nèg ou a? on gason k ap mande pwòp madanm li pou l kouche ansanm avèk sou kabann avèk on lòt fi epi w ap di no. Se paske m renmen w k fè m toujou chache, ok, si m pa t renmen w m t ap fè l deyò. Ou pa bezwen renmen m ankò. Oh. Sa w gen la a? Oh, m pa gen anyen, jis ou pa bezwen renmen m ankò. Ou pa bezwen renmen m ankò non. Men zen. Sa ki oh bon chè ok. Like pa ok m pa ka fè l. Si w tande ok, si w tande m fè l deyò, reyaksyon w pral gen, w ap gen menm reyaksyon si tankou si w marye avèk yon lòt fi. M pa gen pwoblèm pou ou ka fè afè w, jis fè l, fè l avèk lòt de fi, mwen m pa la, sof ke m konnen m gon pitit pou ou, aprè sa se senp, nou pa ansanm ankò. Ah ok, si w tande m fè l la deyò, ou pa, w ap tou kite m? Kòman? Oh m ta, ou panse m ta pral ret avè w? Se pou sa m pa vle kite m, pa vle pou kite m lan, epi m di fò m mete w ladan l. Kòman w pa mete m la? Retire m nan tenten grimas ou, kòman w pa mete m ladan l la? M konnen ok, si m fè l deyò w ap kite m, paske m pa vle kite avè w. Se sa fè m mete w ladan l, pou m wè kijan feeling nan epi. Ou bezwen fè eksperyans, jis fè afè w, pa mete m ladan l, epi kite m avèk pitit mwen. Se senp wi, se repons sa m gen pou ou. Donk ou te bezwen repons mwen, se repons sa m gen pou ou. Ou serye? Of course m serye. Apre sa, ou reyaji konsa? M pa re, ou wè m, ou konnen mwen, si se lon, jan m te ye lontan, ou konn se, m te ka di w kont betiz epi m vire bouda m. Ou konnen m te ka di w kont betiz. So bagay sa yo, m pa nan bagay sa yo ankò, bagay sa yo pase pou mwen epi M pa nan bagay, m pa nan di koze. Sèlman ou di m yon bagay, sa k ap pi bon pou mwen, se kite w fè afè w paske m pa ka kont desizyon w, ou gen chwa w. Jis fè afè w epi Humm Jezi men pwoblèm yo. Humm men pwoblèm yo. Oh kite m wi. Oh m ta pral ret avè w. Oh wi men zen. Epi ou konnen. Men zen. M sezi wi. E mwen k pou ta sezi wi. M pa janm atann ou di w ap di bagay konsa. Non, ou wè mwen menm, prefere m avèk yon moun, avèk yon moun ki te pase, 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 ki fin fè eksperyans, olye m ansanm avèk yon moun ki poko konn anyen nan lavi, ki, epi se pandan m avè l lan, so li bezwen fè eksperyans. Kòmsi se konsa mwen ye la. Tankou ou sanble yon moun ki pa t fè eksperyans, so kounye a pandan w avè m nan epi ou bezwen al konn lòt bagay. So just al fè eksperyans. Kite m ansanm avèk pitit mwen. Al fè eksperyans. Ok. Se pa eksperyans ou bezwen al fè? Al fè eksperyans. Kite m ansanm avèk pitit mwen. Se sa w di. Se sa w di. Sa ti bebe pou gen kè pou kanpe devan m pou mande m fè bagay ansanm avèk yon lòt moun. Ki stil de gason w ye? Ok. Pandan w sou yon kabann, m sou kabann nan tou w ap fè bagay ansanm avè m, so ou vle yon lòt fanm la tou pou w ap fè bagay ansanm avèk de fanm sou menm kabann? Mwen menm sa? Kòm se sa w di. Mwen menm sa? Kòm ou di w ap kite m, ben kite m. M ap fè sa kanmenm. M ap fè sa. So se sa k lanmou, pa vre? Ah! M pa konnen. Men m ap fè sa kanmenm, paske m anvi fè sa. M ap fè sa kanmenm. Wi, se sa k lanmou. Ah! Cheri, sa w ap di a m pa konnen. Paske ok, like, mwen menm, fò m fè l. Enben fè l cheri. M ap fè l. M ap fè l menm. Di w pa fè l, w ap fè l. Di w fè l, w ap fè l. Fè l. M ap fè l. Fè l sof ke mwen m pa ladan l. Epi depi le jou ou fin fè l lan, tou koupe pye devan pòt mwen. Pa pase la. Epi pa janm met zago devan pòt kay mwen. E pa serye w ap serye wi. Oh yo, zebede. Men zen. Ya depi ou fin fè l, kote m pase pa pase la. Epi koupe pye w devan pòt kay mwen. Wè bwa bon bon. Si yo ka chanje siyati se mwen m ap chanje siyati. Mwen serye wi. Mwen la. Pou ret nan prank. M te gentan ap rekòde kamera wi. Ou konn m ta fin pa konsa cheri. Kamera ap rekòde. M te di m te bezwen pran yon ti prank. M pran yon ti prank la ok. Kamera pap rekòde. Rekòde. Ban mwen. Se two pi rèd. Guys map gade pou mwen eske nou fanatik mwen vre. Di anba kòmantè a eske prank lan bon oubyen prank lan pa bon. Paske kòman yon moun ta gen kè guys poul vin di yon moun like yon moun li ye ansanm avèl poul fè bagay ansanm avèl. avèk yon lòt fanm sou menm kabann. Mezanmi, ki bagay bagay sa ye? Ki prank prank sa ye guys? Guys, prank sa pa bon. Prank sa pa bon. Prank sa pa bon. M te bezwen wè ki reyaksyon ou te pral bay. M te bezwen wè ki reyaksyon. Jis, pa janm bay tranche. Jan ki kè m gen pou bay konsa? Like, paske ou konnen m renmen bagay ou poze. A tout sa, Team Beto byen pase otomatik. Guys, Beto 2 a 0 sou mwen. Pa enkyete nou. 2 a, 2 a 1. Yo te pran m lan pwen, guys. 2 a 1. Beto ap mennen la. Beto ap mennen sou mwen. So, semèn sa yo m vrèman fatige, m gen kèk aktivite m ap regle bagay sa yo. Menm poste nou wè m pa poste souvan. Koz gen kèk bagay m ap regle. So sa guys, m t ap gentan full li ansanm avèk mwen. But, m ap vini pou li lòt semèn. M devan. M ap vini pou li lòt semèn guys. Nou pa bezwen enkyete nou. Ti Blenndy yo, rete pozitif. Nou pa bezwen enkyete nou. M ap vini pou nou. Devan devan nèt. Devan devan nèt. Gad m ap prank ou. Ti pa ou yo pa menm bon. Devan devan nèt. Yo bon. Antouka guys, m swete nou te enjoy ti prank sa menm lè l pa bon. Nou konnen Team Beto yo, moun sa yo pa konn fè prank. So, m swete nou te enjoy ti prank sa guys. Epi tou m pa pran nan prank lan tou. So, m pa. W ap pran prank lan non? Ok, Team Beto yo ret branche pou lòt prank ankò, ok? Guys, vrèman, m pran paske m pa konn bebe yon moun ki konsa, m pa konn bebe stil de moun konsa, but m te vrèman etone lè l di m sa. Men m pa janm mete nan tèt mwen si l ap fè sa vre. Paske bebe renmen, yon moun ki renmen fè blag li ye. M panse se blag l ap fè, m pa janm panse si l ap fè sa vre guys. M panse se blag l ap fè, but anyways guys, m swete nou te enjoy ti prank sa guys. Ret branche pou yon lòt videyo. So m swete lòt videyo an se yon prank l ap ye paske bebe fè m, bebe pran m. Ok, bebe pran m ankò. M swete se yon prank. Non, li pa bon prank because nou gen yon videyo pou nou fè, videyo nou ta pral fè an. Yeah, fò nou fè lòt videyo paske m pran lòt prank la, fò nou fè sa anvan nou mete lòt videyo a. Non, m kwè prank lan ki ka ale anvan. Ok guys. So, ret branche guys pou lòt videyo an, videyo nou pral fè an guys. Ret branche pou li. So, n ap rewè nan lòt videyo an guys. Landy Family Gang.